Si ou bezwen lace ou melt e pou l pa sanble helmet, kontinye gade. Paske m gen danfans tout devan tèt mwen, mwen avanse tout danfans yo devan, paske m pral blend li ansanm avèk wig la apre sa. So, m itilize yon lace tint, apre sa m itilize yon glue, epi mwen dry li down. Lè m wè l toujou kontinye parèt, m itilize yon mousse, epi m mete headband mwen down. Mwen style cheve an. Bagay ou wè medam yo ap montre w, yo jis mete l nan tèt yo, epi yo wear and go lan, se manti. Ou gen de seri de travay w ap fè. Tankou si w bezwen anpil volim, tankou jan m fè l la, mwen mete woulo ladan. Sa se definisyon final ke mwen jwenn. Wig la se 10 inch, mwen koupe l, mwen met layers ladan, e sa k fè w wè l bouncy konsa. M ka vire l nenpòt jan. Ok. Vire l adwat, vire l agoch, e l ap ban m menm rezilta. Bye!